rezilta, e m panse ke travay la, jan m di nou an, li pa kanpe, l ap kontinye, pou nou kapab jwenn rezilta. Ale, sa k pase ekip lan, e piske lakay nou, deyò, nou pèdi, Badiou pa t konn konsa, sa k pase? Bon, jodi a menm, m pa panse ke menm se yon bagay ki pase. Sa vle di, menm nou menm tou, menm nou poze tèt nou kesyon, men dèfwa nou kreye de dout. E si jodi a nou konn fè 2 minit, nou fè 4 minit pou nou kapab jwenn rezilta, nou pa ka jwenn rezilta, nou pa konn kote rezilta ye, n ap chache l, nou pa konn si l nan lè, nou pa konn kote l ye, nou panse ke men avèk travay nou, n ap jwenn rezilta. Men jiska prezan nou poko ka jwenn yon 11 tip pou ekip la. Chak match, yon fòmasyon diferan, donk sa k fè sa, èske sa k fè mayonèz la poko ka mache toujou? Bon, jan m di nou an, e wi, se pa manti. E nou di sa avèk jwè yo tou, nou di jwè yo men nou sou 4 match, nou poko janm ka jwenn yon 11 pou nou kapab jwe yon lòt match. Jodi a nou jwe a, nou ka pran 5, nou retire 6, nou mete 5, nou mete l. Sa di m panse ke se yon kesyon de tatonman. Ya, se sa n ap chache. Nou menm tou, nou fè ekip, nou te moute ekip la konsa pou ane a, nou pa moute ekip. Sa vle di nou moute ekip la pou nou mete nenpòt nèg ki dispoze e ki disponib menm ki pou vin ba nou rezilta. Bon, jounen jodi a men nou se katriyèm jounen nou poko janm jwenn rezilta. So n ap chache toujou pou nou kapab jwenn. Coach, èske, kesyon m pral poze w la, èske m pa ta ka di te genyen yon twòp konfyans piske nou pral jwe avèk Cosmopolite, 3 defèt deja ki pèmèt nou keyi a fwa jodi a? Pou gen konfyans fò w genyen foutbòl, foutbòl, nan foutbòl gen sa nan foutbòl. Pou gen konfyans se moun k ap genyen ki gen konfyans. Tout tan w pa ka genyen, ou toujou sou presyon, ou toujou sou strès, ou toujou panse si w rate yon pas, w ap toujou gen diskisyon, w ap toujou gen moun k ap jije w. M panse ke nou menm, nou menm nan Baltimore, jan m sot di la, travay la p ap kanpe, l ap kontinye san m pa tounen sou le pase, sa ki te pase ane pase. Ou konfyan pou suiv chanpyona a? Wi, se foutbòl, se lavi foutbòl, epi nou gen yon ekip ki trè kolektif, e lè m di kolektif, nou gen anpil bon jwè, so sa vle di nou gen dwa poko ka jwenn sa nou bezwen an, men nèg yo prepare, nèg yo ap prepare, so n ap jwenn, n ap jwenn rezilta. Nou konfyan e nou rekonfyan ankò. Coach, Baltimore deja pèdi jodi a, semèn nan Baltimore ap jwe, kòman nou konte antame match football sa a? Bon, semèn nan n ap jwe, men chanpyona nasyonal la se konsa l ye, sa vle di jounen sa w jwe, nèk jounen w jwe, e jodi a nou pèdi, nou pèdi, sa fè dezyèm defèt nou len dèyè lòt, nou sot pèdi devan Sylvia, nou pèdi la. Sa vle di nou panse ke n ap prepare next match la pou nou kapab fè yon bon match fas a SM Pèp Ayisyen. Nou pa enkyè jiska mentnan, coach? Non, nou pa ka enkyè, sa vle di lè m di pa ka enkyè, se moun ki p ap travay, sa vle di nou ap travay, rezilta poko vini, so n ap chache rezilta kote li a pou nou jwenn li. Mèsi anpil, coach. Mwen menm tou.